pou pale. Pandan Deborah ap fè pès, epi Angela menm ap byen pase ansanm avèk Tafio. Moun sa yo se bèl womans k ap tonbe. Se pa ti bèl bagay non. Lè w gade wè Angela ansanm avèk Tavio, kijan yo rekonsilye, kijan moun sa yo yo len te swaf lòt. Se bèl bagay nèt. Men nou toujou wè rekonsilyasyon toujou pi bèl. Paske ou wè moun sa yo rekonsilye, ou kapab wè vin gen plis lanmou nan mitan yo. Yo gen plis lajwa nan mitan yo. E Deborah menm, Deborah ret lakay la, l ap fè pès. Ebyen, se la Deborah vin aprann ke Angela fiyanse ansanm avèk Tavio. Se lè sa a bagay yo vin pi andyable. Se lè sa a nou kapab wè Deborah vin andyable, Deborah santi l meprize, li imilye, pou li menm, tout goumen l ap goumen yo, yon jou l ap genyen Tavio kanmenm. Poutan, Tavio pa sou bò Deborah, Tavio pa menm dòmi reve Deborah. Nou pa konn si se nan rèv Tavio pral ansanm avèk Deborah, men, se pa yon bagay k ap fasil ditou, paske Tavio pa bezwen Deborah, paske Deborah te konn imilye l twòp lè l pa t gen lajan. Kounya la, li vin wè Tavio gen lajan, se lè sa l santi Tavio ka fè mari l, mennaj li, tout bagay. Poutan, nan may Tavio, Deborah pa pase menm pou yon segond. Ebyen, lè Angela bay nouvèl sa a ke Tavio ofri l bag, se dwèt li ap limen avèk yon dyaman, ebyen, nou kapab wè Angela sezi, l etone. Li etone, li santi ke li pèdi batay. Poutan, tout goumen Deborah t ap goumen yo, se te an ven, paske Tavio pa t ap janm bezwen Deborah ankò. E manmi Angela menm, manmi Deborah, se kontan l kontan pou Angela. Poutan, Deborah menm menm, li pa te vle sa fèt. Pou li, yon jou kanmenm, Tavio t ap vin nan bra l. Men li panse sa, li fè rèv sa. Poutan se byen konte, mal kalkile. Paske Tavio p ap janm wè nan Deborah ankò. Sitou kounye a la li pa timoun li te ye a ankò, li granmoun. Li konnen tout sa k te pase yo. Kijan l ap pral fè pou yon fanm konsa pou l al viv avè l? Jamè! Ebyen, Deborah pèdi batay, li pèdi l nèt. Paske kounye a la, Angela ansanm avèk Tavio vin pi soude e yo pral marye. Mwen kwè ou te enjoy bèl feyton sa ki se Fòs Lanmou. Ebyen, jodi a nou pote yon ti analiz pou ou k ap gade feyton sa ki vrèman, vrèman enpòtan. Kote nou wè Deborah ansanm avèk Angela se de kouzin, men Deborah anfas Angela paske li vle tout sa Angela genyen se li menm ki pou ta posede l. Li toujou nan bif ansanm avèk Angela san ke Angela pa menm rann kont si l gen yon pwoblèm ansanm avèk Deborah. Poutan, Deborah gen yon pwoblèm pèsonèl ki vrèman grav ansanm avèk Angela. E Angela menm podyab, li pa konnen l gen anyen avèk Deborah. Poutan, Deborah se pi gwo ènmi Angela. Deborah pa vle wè Angela avèk je. E nou kwè, si manman Deborah pa t gentan konnen tout bagay sa yo, ebyen Deborah t ap gentan tiye Angela nan kay la san Angela pa menm rann kont. Paske pou Angela, li pa konnen li gen anyen ansanm avèk Deborah. Men Deborah li voye pye. Pouki? Se sèlman tout bagay sa yo kòmanse se pou Tavio. Paske Tavio ansanm avèk Deborah te zanmi lontan. Men Deborah te twouve Tavio te twò raz pou li, Tavio se malere pye blanch, li te bay Tavio tout non pote, paske epòk sa, Tavio pa t gen yon goud, Tavio te san anyen. Men Deborah te toujou t ap imilye Tavio. Li te kraze zanmitay avèk Tavio sèl paske Tavio te deklare l ke li renmen l. Men Tavio vin arive lè l ap grandi, Tavio vin arive gen kòb kounya la. Ebyen se kounya la Deborah wè Tavio ka fè nèg li. Se kounya l wè kiyès ki pou ta posede Tavio se li menm. Poutan Tavio pa sou bò Deborah ankò. Tavio pa bezwen Deborah ankò paske Deborah te ba l twòp imilyasyon. Deborah te imilye l twòp li pa bezwen Deborah ankò. Bagay yo kòmanse vrèman konplike paske Deborah ap fè tout sa l konnen, l ap jwe tout ti vis pou l ka fè Angela ansanm avèk Tavio separe epi li menm pou l ka pran plas la. E m kwè ke menm si Deborah ta fè sa l vle, menm si l ta leve kò l fese atè, Tavio p ap janm renmen l, Tavio p ap janm bezwen l. Si Deborah te konnen lavi a se yon boul, se vi woule l ap woule, ebyen li pa t ap janm imilye Tavio nan fason l imilye l la. Ebyen kounye a la, kiyès k ap peye konsekans lan? Ou menm. Menm jan w t ap imilye Tavio a, kounye a se konsa Tavio ap imilye w tou paske li pa bezwen w. Menm si ou fè sa ou vle, li p ap bezwen w paske ou t ap imilye l. Ou t ap ba l gwo desepsyon. Ebyen kounye w wè lajan, ou santi se nèg ou pou ta ye, men se tou pare w renmen. Ou pa t bezwen l vrèman, se tou pare w renmen. E Deborah p ap janm chanje, menm si sa, li pa janm pran sa kòm yon egzanp, li pa janm pran sa kòm yon leson. Nou kapab wè malgre sa pase konsa, malgre sa, Deborah pa janm chanje. Malgre li jwenn Junior, malgre sa l ap fè Junior pase mizè. Li voye Junior al vòlè pou li, jiskaske me papa Junior di l ap manje moun nan. Imajine nou, si l al manje moun nan, kiyès k ap pase? Se Junior k ap pase. Paske se pa t kenn vòlè ki te antre anndan an vre, se Junior ki fè may, li fin pran lajan al pote bay Deborah, aprè li di ke se vòlè ki te rantre anndan. Poutan manti. Pa t gen kenn vòlè vre, se Junior k vòlè lajan papa l. Kounye a la, si papa a al fè yon bagay, w ap pase, w ap pase pou kisa? W al vòlè pou yon fanm ki pa menm bezwen w, pou yon fanm ki pa menm renmen w. E m kwè ke si Junior pa t jwenn kòb sa lakay li, si se pa li te konnen papa l te gen kòb la pou t al vòlè l, Junior te ka menm al vòlè afè moun yo nan lari an pou te bay Deborah. Paske Junior renmen Deborah anpil, men Deborah pa renmen Junior vrèman, Deborah se itilize l ap itilize Junior, li pa bezwen Junior vre. Se menm bagay la ki te rive l ansanm avèk Tavio. Li te wè Tavio pa t gen lajan, li t ap imilye Tavio. Ebyen kounya la, li wè Tavio gen kòb, l ap chouchoute Tavio, li prè a tou pou Tavio. E nou kwè se tout, e pa paske l renmen Tavio vrèman, se paske l wè Tavio gen lajan. Paske Deborah pa renmen pèsòn. Deborah sèl, menm tèt li l pa renmen. Deborah pa renmen pèsòn moun ke tèt li. Pou nou wè jan Tififi t ap goumen pou li, jan Tififi te kanpe ansanm avè l nan tout bagay. Epi, pou l wè li santi plan l yo vle reyisi, epi li pa wè lòt bagay, se imilye Tififi. Poukisa? Paske Tififi mande l prete yon lajan. Epi, ofinal, li oblije fè Tififi kado kòb la paske l wè si se pa kou entelijan sa l fè, Tififi p ap zanmi l ankò, Tififi ap met tout sekrè l yo deyò. Se sa k fè nou wè li pa gen lechwa, li oblije bay Tififi kòb la epi l mete ladan toujou. Tout sa yo, se paske Deborah pa respekte moun, se paske Deborah pa gen lanmou nan kè l. Pou yon moun te kanpe avè w konsa li t ap ede w. Epi paske l mande w prete, Ou oblije joure l jiskaske bagay la rive la. Jiskaske koze a manke rive nan bouch mèt bagay la. E si Deborah te kite Tififi t al di tout bagay sa yo, ebyen, Deborah lavi l te fini. Paske, li te deja pwomèt manman l ke l ap bay tout bagay vag, li p ap anmède Angela ankò, li p ap nan koze plan ankò, li bay tout bagay vag. Poutan, manti. Deborah, pawòl l ap bay. Deborah pa t kenn kite anyen vrèman. Deborah pa t bay anyen vag vrèman. Hum. Ebyen, lè yo vin dekouvri kiyès Deborah ye, lè yo vin dekouvri sa Deborah ap regle, ki dlo ki pral lave Deborah? Hum? Deborah p ap gen dlo ki pou lave l. E nou wè Angela, Angela poko janm sou men l toujou. Angela poko janm konnen vrèman kiyès ki Deborah a, pou li Deborah sèlman pès. Men, li pa wè ke Deborah sa a, Deborah ka menm tiye l nan kay la menm, li pa swiv sa. E poutan Deborah gen pou l mal pase. Paske jan Deborah ap rale la, si l pa bay sa yo l ap fè a vag, l ap trè trè mal pase pou Deborah. Bagay yo p ap dous pou li menm. Si l pa bay vag. Paske Angela pa fè l anyen pou l ap pèsiste l konsa. Angela pa fè l anyen, e nou wè Angela tèlman nayif, li pa konprann anyen k ap pase. Men Jezimèn ki fenk rive nan kay la, li gentan wè gon bagay k ap pase, li pa ka konprann. Li gentan sispèk Deborah. Epi Angela ki ap viv menm kote avèk Deborah, li poko janm ka dekouvri kiyès li ye. A chak fwa pou Angela ta dekouvri Deborah, ebyen Deborah chache yon manti li ba li. Kounye a la pou Junior al kite pou Deborah al fèl vòlè lajan papal pote ba li. Humm poul kite Deborah al fèl pran kòb lakay li poul ka pote ba li. Ebyen si ke nou wè papa Junior fon bagay pou moun sa ki pran lajan an, ebyen Junior gentan mouri wi.